Mwen gade videyo PLVI Production yo pa vre? Oh, ou pa vle abòne? Abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis videyo PLVI Production ap lage. Let's go! Fout renmen avè m, fout renmen avè m. Depi w pa renmen avè m, kote m wè m ap fout bat ou byen bat. Pa renmen avè m frè. Alo? Bonswa Djounaydy, kòman ou ye? Ou trè byen? Mwen trè byen wi, mwen trè byen gras a Dye, e pou ou menm mèt la? A, mwen trè byen wi cheri, mwen trè byen wi bebe. Sa fè lontan m pa tande w wi, depi lè yo fin revoke m nan. Oh, kiyès ki bebe w la? Dat m kite avè w, e pa pou pwen m te renmen avè w mwen menm. Non bebe ou pa ka kite avè m paske mwen yo revoke m nan travay la, men cheri ou gentan jwenn nèg k ap pase ti bwa nan zorèy ou. M pa t janm pa gen moun k ap pase nan zorèy mwen non epitou pa pale avè m. E granmoun ou rete nan kad granmoun ou. Granmoun sanwont, ou bezwen renmen avèk elèv lekòl. E pou pwen m te renmen avè w, e pou pwen m te renmen avè w mwen menm. Kite m anrepo, m pa fout rele m ankò non, soumoun. Anbyen oke, anbyen oke, m p ap rele w ankò. Men w ap peye m sa trè chè. Fout di tenten an m gen mennaj, m di m gen mennaj, l ap pale anpil. E pa pou pwen m te renmen avè w granmoun. Poze w, m gen gon Samy nan men m la. Bonswa cheri, kòman w ye? Ou trè byen? Depi lè m te fin reponn ou e pa m pa janm wè w byen. Abe, abe, e pa sa m wè la. Depi lè w te fin reponn mwen an, m pa gen tan tou cheri. Pou m al lekòl, pou m al travay be. E vre cheri, e vre bebe. Anbyen cheri, nou pral prezante cheri, nou pral prezante manman m avèk papa m. Ou menm wi cheri, m pral prezante w wi cheri. E vre bebe, e vre bebe, pa gen pwoblèm non bebe. Anben cheri, m ale wi, m ale bebe. Oh bebe, sa k fè w bèl jodi a konsa? Ah bebe, ou konnen, ou konnen depi m wè w fò m bèl. Depi m ap vin jwenn ou cheri, fò m bèl wi bebe. E vre cheri, e vre cheri, anben pwouve m sa non bebe. Bonswa cheri, kòman w ye? Ou trè byen? Depi lè m te fin reponn ou e pa m pa janm wè w byen. Abe, abe, e pa sa m wè la. Depi lè w te fin reponn mwen an, m pa gen tan tou cheri. Pou m al lekòl, pou m al travay be. E vre cheri, e vre bebe. Anbyen cheri, nou pral prezante cheri, nou pral prezante manman m avèk papa m. Ou menm wi cheri, m pral prezante w wi cheri. E vre bebe, e vre bebe, pa gen pwoblèm non bebe. Anben cheri, m ale wi, m ale bebe. Oh bebe, sa k fè w bèl jodi a konsa? Ah bebe, ou konnen, ou konnen depi m wè w fò m bèl. Depi m ap vin jwenn ou cheri, fò m bèl wi bebe. E vre cheri, e vre cheri, anben pwouve m sa non bebe. Baby m anvi w, m anvi w touche tout pwen sansib mwen baby m anvi w Pase fè m voye non pas, pas non voye pas. Ah cheri cheri talè talè m pral fè w voye talè cheri pa gen pwoblèm men avan sa ban m siveye pou m wè si zanj Gabriyèl pa la ban m al chache m wè. Ah pas, ah pas, zanj Gabriyèl pa la, aprè travay sa m fin fè w jwenn nan pas ou pa ban m wawonn? Pas. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non cheri. Anben, kanpe non, kanpe non Lady, kanpe non. N ap pran l kanpe wi frè m. Cheri, cheri, m pa satisfè avèk bo a non paske pwent non twò long. E vre bebe? Anben oke bebe, m ap rebo w ankò bebe. Anbyen, anbyen pa sa, ann kòmanse non. M pa ka fè w jwenn gwosè travay sa pou w pa ban m yon wawonn non. Ann kòmanse non. Wòch pas! Pas pa pas sa pas! Ou voye l twò fò! Si l koute travay la pas, ou te mèt kite l pou w voye l twò fò pas! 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 Pa voye l non! Pas! Wòch! Wòch! Pas! Oh! Ki bri sa yo m tande la? Tout bri sa yo vwazin nan oubyen anndan kay mwen an la petèt? Kay pastè a, pastè a ki ka priye avèk yon fidèl. Kay pastè a wi. Oh non, sa pa bri priye, m pa tande ranpli, m pa tande anyen, m pa tande alelouya. Humm sa pa ka pase konsa, banm fon antre kanmenm, banm antre. Paske antanke yon madan pas, m pa ka kite nenpòt tenten ap fèt nan kay la. E m pa kwè pastè ap fè sa tou. Mwen gade videyo PLVI Production yo pa vre? Oh, bon pa vle abòne? Abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis videyo PLVI Production ap lage.